Bonjou, bonswa mes chers amis, m espere n anfòm jodi a. M vin pote yon bagay pou nou la ki petèt anpil nan nou konnen sa, men nou ka pa konn kòman pou nou fè li. Kisa l ye? Paske m di jodi a videyo sa, li pap long. Èske w konnen ke Ministè Edikasyon Nasyonal Dayiti, MENFP, sa n konnen rele menf lan, li ba w posiblite ou menm ki fè klas tèminal an Ayiti, sa vle di ou fè filo oubyen ou fè bak inik ke yo te konn rele a yon sèten peryòd, epi kounye a nou gen zafè nouvo segondè yo, donk filo kounye a ta dwe NS 4, ou kapab ale sou yon sit ke Ministè Edikasyon Nasyonal mete disponib pou kapab pran e telechaje, fè rechèch epi telechaje sètifika ou, sètifika fen detid ou avèk relve de nòt klas tèminal ou. Ya. Bagay sa la yon bon ti tan, men m di tèt mwen, m ap poze kesyon maten an, m di, bon m mete l disponib pou m ka montre moun, kèk moun kòman pou yo fè sa. Paske sa ka rive ou konnen li, men ou pa konn kòman pou chache l sou entènèt epi itilize l. Donk ou konnen anpil fwa ou konn bezwen e sètifika e fen detid ou osnon e relve de nòt ou pou al nan inivèsite oubyen pou lòt bagay w ap fè, si w bezwen fè yon tradiksyon epi w bezwen vèsyon ki legalize yo. Ebyen, ann al fè l ansanm. Sou sit nou prale a, se youn nan, m ta ka di antite, youn nan antite, antite Ministè Edikasyon Nasyonal, se BINEx. Ok, nou pral nan BINEx, le fè ke m te fè yon dènye rechèch sou li, se BINEx Work. Sa k prale, m fè rechèch la sou Google, epi nou pral wè ke l moute la, pa vre? Binex.work. Sa m ap fè, nan videyo sa a, w ap wè nan deskripsyon, m ap mete lyen sa a pou w ap annik klike, w ap ka ale la. Mwen chwazi twazyèm opsyon an paske mwen prale nan e-document. E-document, BINEX at ENFP. Donk, sa m pral fè la, m ap klike sou li. E-document. Ok, li louvri. Ok, men sa ki la. Nou wè li make, m ta di la, li ba w pwosesis la, pa vre? Sa w ap gen pou antre, enfòmasyon w ap antre. Kisa w ap bezwen kòm enfòmasyon? W ap bezwen ane ou te patisipe nan egzamen an. M ap fè l la, pratikman, pou mwen. Pa egzanp, mwen menm, mwen ale nan egzamen filo, bak inik an 2016. Matrikil mwen, se nimewo dòd mwen an. Sa vle di ou bezwen fich filo kote al nan egzamen an, oubyen tou si w te gentan pran relve de nòt la, li potko legalize, w ap wè enfòmasyon e nimewo dòd la ladan li. Donk, nimewo dòd mwen an, m ap fè li la, se 01 0 0 0 8 22. Ok, 0 8. Sa se pou mwen. Non de fami, ou mete siyati ou, pa vre? Siyati ou. Siyati ou, prenon ou. Nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn. Ok, epi m fin antre enfòmasyon sa yo, m antre ane ke mwen t al nan egzamen an, mwen antre nimewo dòd mwen, siyati mwen avèk prenon m, kounye a mwen antre nimewo telefòn, mwen fè recherche. M ap kontinye ak pwosesis la. Vwala, men opsyon yo bay ou, pa vre? Yo ke ban m relve sèlman, yo ban m opsyon pou m fè relve sèlman, sètifika sèlman, relve plis sètifika, relve legalize sèlman, sètifika legalize, relve e sètifika legalize ENFP. Epi, anba a, dènye posiblite m genyen se relve a, relve nòt la, sètifika a, yo legalize pa ministè Edikasyon Nasyonal, plis pa ministè dè Zafè Etranjè e dè Kilt. Menm si w wè li make 800 goud li mande lajan, pa enkyete w, w ap kapab fè li gratis ti cheri. Donk, mwen menm, nan sitiyasyon sa m ap chwazi dènye a. Imajine se sèlman sètifika w te bezwen ki legalize, men la, kòm se gratis li ye, m ap pran ni sètifika a, ni relve nòt la ki legalize pa de enstitisyon yo, ki se Ministè Edikasyon Nasyonal plis Ministè Afè Etranjè ak dè Kilt. M di l konsa, ak dè Kilt. Ok, ann fè kontinye. Gade opsyon yo ban mwen la, mwen wè sèvis gratis, mwen wè kat de kredi, Digicel, MonCash, mwen wè NatCash, mwen wè Lajan Cash, BNC. Men la, mwen chwazi opsyon gratis la, paske se pa pou lajan m vin fè l la, yo di m mwen ka jwenn li gratis. Donk, sèvis gratis. Mwen klike sou li, ou wè lè m klike, vwala, m klike sèvis gratis. Ok, sèvis gratis. Lè m fin klike sou sèvis gratis, m ale sou anba a, mwen klike sou pwosede o pèman. Menm si l di pwosede o pèman, pa enkyete w, pa gen lajan w ap bay. Relve sètifika legalize MENFP, MAE, pri 800 goud, 808 goud, pa enkyete w, ou mèt toujou klike sou sèvis gratis la. Nou klike la, vwala. Ou gade anlè a, ou wè pwosesis yo, pa vre? Mwen sot nan enfo pèsonèl, m ale nan chwa dokiman, m ale nan mòd de pèman, e tout enfòmasyon pèman yo, epi enpresyon dokiman. Kounye a, ou gen yo devan w la, pa vre? Enprime e-diplòm, se e-diplòm, se diplòm nan, e sètifika a, epi relve nòt la. Ann gade la, nou klike sou enprime e-diplòm. Nou klike sou li. Wè, li telechaje, l ale la, vwala. M pral ouvè pa m nan pou nou, li ouvè. Li pral louvri, men li, men pa m nan. Ok, li tou make nimewo kòd mwen, nimewo dòd mwen ladan l avèk non m. Men li, men sètifika mwen an, n ap pale de legalizasyon, pa vre? Nou wè logo Ministè Edikasyon Nasyonal, de la Jenès e dè Spò la, nou wè li la, avèk sinyati anba li, nou wè A dwat la kounye a, nou gen so ministè dè zafè etranjè e dè kilt, avèk so toujou, avèk so epi avèk sinyati. Epi la, nou wè responsab BINEx oubyen direktè Biwo Nasyonal Egzamen Deta, ki se BINEx, kote yo siyen, epi minis la li menm ki siyen la. Ok, nou wè enfòmasyon yo, dat de nesans mwen, tou sa, ki bò, epi ki ane mwen te al nan egzamen sa, epi ki seksyon ke m te fè, nimewo dòd mwen, tou sa, ki lè li fèt. Ou wè se dat jodi a yo met ladan l, paske videyo sa, m ap anrejistre li 24 me 2023. Sa se premye pati a, sa se pou sètifika a. M mèt fèmen li la. Lòt dokiman m te di ankò, se relevé de notes la. Bon, m klike la, m sot nan e-diplôme, m ale nan relevé. E relevé. Donk, E a se pou entènèt, mezanmi, se pou elektwonik. Ok? Mwen jwenn sètifika a, padon, relevé de notes la, li telechaje la. M pral klike sou li. Ok, men li, Ministè Edikasyon Nasyonal e la Fòmasyon Pwofesyonèl, ok, vwala, mwen jwenn li la, men sit la, men li, men relevé de notes mwen an, yo ban mwen non mwen, tou sa, epi men nòt ke m te fè, lè m verifye vre, m sonje wi, se sa, nòt sa m te fè vre, e se nòt sa m te fè vre. M pa t moun ki te ekstrè, ki te fò lekòl, men m te ka degaje m. Donk, menm jan an, adwat, agoch, padon, ou wè logo Ministè Edikasyon Nasyonal, ok, epi avèk so, epi logo. Lè m di logo, mezanmi, sinyati m t ap di, eskize mwen. Epi la, ou wè logo Ministè Afè Etranjè avèk sinyati. Kote minis lan siyen, minis Edikasyon Nasyonal la, epi kote direktè BINEx la li menm li siyen tou. Vwala. M espere ke sa ka ede w. Al eseye li, mezanmi, si ou bezwen li pou, paske sa ap mete w nan sitiyasyon kote ke w ap bezwen al peye yon moun pou al fè l pou ou. Donk, eseye. Se gratis sou entènèt la. Ou sèlman bezwen telefòn ou osnon òdinatè w. Wi, m ap di sa, gon zanmi ki di m maten an, e anvan m te anrejistre videyo sa, li di m gen kèk enstitisyon ki pa pran dokiman an, ki kòmsi ki pa aksepte l. Petèt sa gen rapò avèk, m ta di, pou yo montre vrèman yo bòykote bagay la, men se ministè la ki mete sèvis la disponib, donk sa ta dwe legal, sa ta dwe pa yon enstitisyon ki ta dwe di w li p ap pran l, paske li legal, li gen so sou li, li gen sinyati sou li, e li menm gen yon, m ta di, yon QR code, padon, yon kòd QR ki ta sou li, donk ou ka pran telefòn ou eseye eskane li, m pa konnen si l ap bay rezilta, ok, nou ka wè sa aprè, men pou sa, se sou sit BINEx la ke nou jwenn li, e se yon bagay ki pafètman e totalman legal. M espere ke w te aprann yon bagay nan videyo sa, ou ka pataje l ak yon zanmi tou, ok, si li menm li bezwen konnen kòman pou l fè sa, si ou menm ou potko fè l. Ok, mèsi anpil e a la pwochèn. Anpil lanmou.